Mwen gon milyonè m byen avè l. Men lè m di w milyonè, mwen m pa byen ak payen, se yon pastè l ye. M pa byen ak payen paske m pa gen payen kòm zanmi mwen. M pa nan griyen dan payen. Depi w wè m di w m gon zanmi, zanmi an swa yon evanjelis, swa yon pastè, swa yon òm de Dye, yon sèvant de Dye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske mwen m pa byen ak fatra, paske mwen m byen ak moun ki ka moutre m wout la. M byen ak moun pou ki ka e koz ke m vin gen lespri de Dye plis nan mwen. Men m pa byen ak moun k ap bay ki konsèy ou pral ban mwen. Te m di w yon bagay. Misye milyonè. Dèlma 19, misye gen yon tabènak. Epi m vin remake, pou bèl machin ke m wè misye ap woule, pou jan misye liks, lè w rive lakay misye, gade m pap ba w manti, gade, kote w kouche a, ou santi w ta rete rete w la nèt. Ou pa ale ankò. Kay la glase. Frijidè a, lè w ouvè frijidè a, li tèlman gen bagay serye anndan l, ou pa konn kote w ta mete men w. Misye gen 2 gwo frizè plat yo. Yonn ladan yo, se kodenn ki ladan avèk poul peyi. Yonn nan yo se kabrit, bèf, vyann kochon ki aliyen. E pa ti bagay piti non, gwo frizè wotè sa. Plen vyann moute depi anlè. Sa k gen kabrit la, misye konn fè tiye 10 kabrit pou mete nan frijidè l. Lè misye di w poul peyi pral kwit, pa gay plimen poul, paske te gentan fè sèvant plimen poul yo deja, fin netwaye yo, mete la. Sèlman li te evanjelis, w ap manje poul peyi jodi a, m di wi. Anpi w wè li leve frijidè a. Anpi si se, li di w ap manje anpil, m gen anpil vyann. Anpi li pran 2 gwo tonton poul. Si se vyann kabrit, ou wè li pran yon bout bonm plen vyann kabrit. Ou ta di yon nèg konsa alèz, se pa vre? Misye pa alèz non papa. Misye malad. Entesten misye fini. Lè misye manje, olye pou manje a moulen, manje a tounen wòch anndan misye. Lè pou misye twalèt, se doktè ki vin avèk gan pou yo foure men anndan dèyè misye. Pou yo retire twalèt. M konn tande misye ap rele anndan, misye ap rele, woy, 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 m ap mouri. Mwen m nan chanm mwen anba, m pa konprann sa k ap fèt la. Sa ye chak kon misye fin manje, e chak 3 jou pou yo retire twalèt pou li. Se avèk gan. Pou yo grese dèyè misye. Yo grese dèyè misye avè yon grès. Konn a pou yo foure men anndan vant misye, nan dèyè misye. Misye konn ap rele anmwe, m ap mouri. Misye tire kalòt, misye tire kout pwen, misye fou. Lè yo lage misye, misye ka fè 3 zèdtan. Anmwe. Ah, gen bagay m ap di w la. E pa blag m ap ba ou non. Gen de moun lan verite se moun alèz ou ye tande baz. Ou alèz kon blèz. Pafwa gen bagay ou wè ou pa konprann. Anplis son nèg, lè w wè misye sou machin li, misye gwo nèg. Konprann? Misye gen plizyè kolèj. Madanm misye gen gwo magazen. Konprann kay nèg sa yo, lè w rive Dèlma 40, lè w ap antre kay nèg sa yo, gade, a kamera tout devan nèt, nèg sa yo gen yon seri de chen, avan yo lage yo, yo fè w rantre tout pòt fèmen nèt pou yo lage yo, apre sa y ap manje w. Sekirite tout kote lakay nèg sa yo. E nèg sa yo, lè w rantre nan chanm yo, yo rele w pou nou fè yon ti pale. Pandan w ap pale avè yo konsa, ou voye je w bò isi yon lo lajan ameriken, ou voye je w bò isi yon lo lajan 1000 goud, ou voye je w bò isi yon lo 100 dola, paske nèg sa yo nan mitan lajan yo dòmi. Men pou yo twalèt chak 3 jou, men yo foure nan dèyè. M pa gon goud yo pa foure men nan dèyè m, gras a Dye. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Pito m ap manje may moulen blanch mwen, anpi m alèz jan m ye la. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Legliz, legliz, tande byen sa m ap di w la. Pafwa gen bagay moun yo pa. Legliz, gen moun ou panse k alèz, nan lanfè moun nan ye, tande papa. Gen moun ou panse k alèz, manti. Li gen pil pèpè yo se vre. Li gen gwo magazen an se vre. L ap fè anpil kòb se vre. Men lè w gade l, ou panse l alèz. E pandan m ap di w sa, se yon esklav, se yon pòv mantal, e se yon moun malad, se yon moun chak jou k pase, se yon jou lanfè l pran. Ale di gen moun ki nan lanfè a depi sou tè a la. Pou ti aparans ou wè l gen la yo, li deja nan lanfè a depi la. Gen nèg ki gen pil moun k ap travay avè yo, yo pa janm konn sa k rele dòmi leswa. Je yo kale konsa. E si w ap remake la nan Wanament, ou mèt pran sa kòm egzanp, rale plim ou, rale kaye w. Make konbyen nèg ki milyonè la, ou wè k tounen tankou se yon aran desose. Yo pa ka manje, yo pa ka dòmi, y ap panse a lè yo pral mouri a. Gen nan yo se koulèv ki madanm yo, gen nan yo se koulèv ki mari yo. Chak fwa koulèv la pral moute sou yo. Gen moun la Wanament ou wè k rich, si retire rad devan, w ap wè kal koulèv sou li. Ou pa t konn sa? Alò, ou manke konnen si w alèz, te m di w, aswè a, lesyèl di m pou m di w ke gras li sifi pou ou, tande. Gras li sifi pou ou. Gen moun k al chèche rive anvan lè, jodi a ki kòmanse goute lanfè depi sou latè. Yo gen bèl machin, se vre. Yo gen gwo zanmi, se vre. Yo gen relasyon. Ou konn kisa pou m abouti avèk sa m t ap di w la? Epi gon lè m ap pale a pastè a, epi misye mete m chita. E m konn tande l ap rele anlè a, bri, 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 men ou konnen mwen menm, se pa bagay konsa m ay gade. Ou pa konprann. Se preche m vin preche, preche m. Men depi m wè doktè a pase chak 3 jou, misye tankou se yon fanm k ap akouche. Epi mwen m pa janm kesyone misye, on lè chita avè m n ap manje. Anpi li di sèvitè, li di ou konnen lajan pa fè moun alèz. M di sa k fè sa? M di bon se lajan k fè w gen bèl kay sa. M di menm la m santi m pa ta ale non pastè. Lè m pase friz mwen la, m santi e glase m ap glase. Konprann, bèl televizyon m la, frijidè m plen tout bagay. Li di sèvitè, lajan pa fè moun alèz non. A, m di pastè, monchè, kote w ye la? Sa a, piga w kraze bwa Bondye. A, yon kay konsa, tankou e nan paradi m ye sou tè a la. W ap di m ou pa alèz, misye di sèvitè. Lajan pa fè. Li di m sa 3 fwa. Li di m sèvitè, lajan pa fè moun alèz, tande. Li di m sèvitè, toutan ou gen pi gwo lajan, ou vin anba plis pwoblèm ak Bondye, anpi ou vin gen pwoblèm avèk lanati, toutan ou gen plis kòb. M di esplike m sa w vle di m nan, paske w pi gran pase m. Li di ou vle m di w yon bagay? Li di wi. Li di avan m te pastè, m te konn vann kokayin, se milyonè m ye. Li di malgre m vin konvèti, m wè lajan yo twò bèl. M pa vle kite lajan an. M pa vann kokayin ankò, men tout milyon m te fè yo, yo toujou rete sou kanè m. Se avè yo m fè kay la. Se avè yo m fè tout bagay. Li di, pandan m ap sèvi Bondye, Bondye voye 3 revelasyon ban mwen. Bondye di m, kòb kokayin nan, pran l, separe l ba pòv. Fè òfelina. Li di m pa okipe pèsòn. Lè yo vin kote m, m kouri dèyè yo. Li di m voye pitit mwen etidye Ozetazini. Li di m fè pitit mwen fè makèt. M fè ponp gazolin pou yo. Li di kounye a la, olye pou m ta derasinen kòb kokayin nan, m fè kòb kokayin nan ap donnen. Ou pa konprann sa m ap di w la non. Paske se gazolin li fè avè yo. Li fè yo fè makèt. Misye gen 10 pitit. Chak gon ponp gazolin avè yon makèt nan Pòtoprens. E misye li menm, misye gen plizyè kolèj k ap fè gwo lajan. Epi misye di m, sèvitè, li di ou konnen kòb sa, li di sa m dwèt premye fwa m ap pataje sa avè yon moun. Li di ou konnen kòb yo kale m. M di kòman pastè? M di men ou repanti kounye a? Li di wi m repanti, men Bondye te di m kòb kokayin yo se pou m separe yo ba moun. Li menm li ta pral beni m. Li di kounye a, m pran kòb benediksyon Bondye, m melanje l ak kòb kokayin. Ou pa konprann sa m ap di w la non. Non fason pou l wè si l a blanchi kòb la. Li di sèvitè, chak lè w tande wè ti doktè mens sa pase moute anlè a la, ou tande m ap rele anlè la, se twalèt l ap retire nan dèyè m wi. M di kòman? Li di entesten m fini. M di pastè ki laj ou genyen? Misye di aktyèlman la m pral gen 50 an. On jèn gason sa w wè. On nèg ki gen 49 an alepòk lè li t ap di m sa. Li te gen 49 an, li te manke yon ane pou l gen 50 an. Li di, lè w wè misye moute anlè w tande m ap rele anmwe. Se pa blag non m ap fè. Li di se gan misye met nan men l pou l ap retire twalèt nan dèyè m chak 3 jou. Li di e se si m peye misye, pase li di avèk sa misye ap fè, jan misye ap travay la, se yon espesyalis li ye nan domèn nan, se yon gran doktè. Li di mwen peye misye an ameriken chak mwa, malgre se men l ap foure nan dèyè m, m pa ka sipòte, m ap peye an ameriken, m ap soufri. Li di se sa k rele la désobéissance. Li di kounye a, m vin rive nan yon lè, m ap mande Bondye padon, m pa ka fè anyen ankò, entesten m fini. Li di kounye a la, m la pou m soufri konsa jiskaske Bondye rele m. Epi m vin konprann sa k ap pase a. M vin konprann kote misye ye. Alò, legliz, li enpòtan pou m di w sa, pa twò prese nan lavi. Epi ke w janm wè yon moun ap byen vire pou w di entèl alèz, Bondye bliye m. Pa ofanse Bondye. Pafwa sa w wè a, se pa sa l ye. Yon bèl machin, chita nan yon gwo magazen, nan yon bèl kay, pa vle di alèz pou sa. Pafwa, ou gen dwa peye yon grenn chanm kay, se lwe w lwe l, anpi lè w kouche ladan, w dòmi tout dòmi w, lapè Bondye avè w. Ou dòmi kè poze. Ou se yon benediksyon. E m ta renmen aswè a pou w konprann sa. Fè yon retwospeksyon, fè yon kalkil nan lavi w, fè yon retrè. Analize w depi lè w te timoun rive kounye a. Gade kèk bagay mal ou te konn fè, paske Satan gen yon achiv k ap anrejistre. Mande Bondye padon pou tout sa w te konn fè mal, depi lè w pa t ko konvèti jiskaske w vin konvèti. Mande Bondye pou l blanchi peche w. Lapè Bondye avè w. Repanti, paske Labib di Moyiz te repanti. Sa vin fè ke Satan pa ka sezi kò l. Ale di ou menm, gen de bagay ki pase, ou ka mal pou esplike yon moun sa, men chita devan Bondye, lamante, mande l padon pou kèk bagay ki te pase. Mande Bondye padon, mande Bondye padon. Paske Satan anrejistre l. E pandan w ap mande Bondye padon, le sang de Jésus ka efase l nan lis Satan. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Satan pa bliye anyen. Ban m esplike w kèk temwayaj. Ou konn pouki aswè a k fè m esplike w kèk bagay? Gen moun ki nan enkyetid ki santi ke Bondye manke fè pou li. Non. Te m di yon bagay. Alò, mwen menm m ap pran egzanp lan sou tèt mwen. Pastè sa m ap di w la, misye gen bèl kay se vre, misye gen gwo lajan, nèg sa yo e nan mitan lajan y ap dòmi. Tout kalite lajan e lakay nèg sa yo gen, nèg sa yo e kofrefò lajan yo gen. Men ou konnen, tan pou m ta gen tout bagay sa yo, anpi chak 3 jou pou y ap opere m. Chak 3 jou pou m ap fè operasyon. Pase lè 3 jou a poko rive, vant misye vin gen gwosè sa. Se sou 3 jou, se chak 3 jou pase li pa ka fè chak jou, li pa ka sipòte soufrans lan. E pou li tann 3 jou a, vant li vin, li vin konstipe, manje yo tounen boul wòch nan dè, nan vant misye. Boul lastik, boul mastik. Chak 3 jou. Ale di mwen menm, si yo ta mete m nan plas misye, pou yo ban m tout lajan misye gen, pou yo ban m pil kay yo, pou yo ban m pil tank gazolin yo, pil makèt yo, pou m ta pran plas misye a, pou misye pran plas mwen an, m ap di misye li mèt ret avè tout afè l, mwen kite m jan m ye a, pase jan m ye a m alèz. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske mwen jan m ye a m santi m byen. M santi m byen jan m ye a. E gen moun la m ta renmen w konprann, ale di, lasante ke Bondye ba ou a, li vo plis ke vye kay, plis ke vye machin, plis ke vye magazen pou fè moun wè. Alò, si m di w bagay ou ka konn se yon blag m ap ba ou. Pafwa ou konn chita w fin goute yon bon mayi moulen avèk yon bon aransò. Anpi w gen yon bon vè dlo glase bò kote w. Anpi lè w fin manje mayi moulen, epi w dòmi nan je kote w pi ye w dòmi w fè rèv. Nan paradi w ye wi sè m. Gen moun ki gen gwo kòb, sa y vle. Wè ou menm kounye a la, sa k fè w pa manje sa w vle, paske ou pa ka achte sa w vle. Ou gen yon ekonomi w ap jere. Ale di ou manje sa w jwenn, men w pa manje sa w vle, ou pa dakò. Gen moun ki gen kòb pou li ta manje sa l vle, li sou rejim, li pa ka bwè bagay sikre. Ou tande? Li pa ka manje sèl. Ou konprann? Gen moun ki sou rejim ki pa ka manje vyann malgre li milyonè. Ou tande sa m ap di w? Gen moun ki gen milyon ki pa ka bwè lèt paske li fè kansè anndan, depi li bwè lèt, li manje ze, l ap tonbe an pouriti. Èske w tande sa m ap di w la? Gen moun ki milyonè ki pa ka manje fèy. Paske si l manje fèy la, l ap pouri anndan vant li. Gen moun ki milyonè, se yon sèl manje li ka manje. Ban m di w, paske m viv sa, m fè tchèk yo. Gen moun ki milyonè, se yon sèl manje li ka manje. Avwàn san sik, san sèl. Ou konprann sa? Gen milyonè, si w gen malè w fè l manje yon grenn ze la, l ap tonbe an pouriti jiskaske l mouri, paske l fè kansè anndan, li pa ka itilize ze ni lèt. Alò, gade yon seri de byen Bondye fè pou nou. Gade, nou menm, se pa vini yo pou sove yo. Ze a vini, bannann nan vini, aransò a vini, mori a vini, mayi moulen blan an vini, diri vini, se wololoy, diri a se wololoy sa ye. M pa benyen nou anyen paske se pa vini yo k pou sove yo. Ou wè se yon moun beni w ye. Nou manje sa nou vle, bon sa k pi rèd la gen yo mèt vin avè siwo a n ap bwè. Gen moun la, si yo pou fon ti ji pou li, yo pa ka mete sik menm non. Ou vle m di yon bagay? Gen moun m konnen, ki gen plis pase 20 tan ki pa janm ka manje sèl non. E moun sa yo m ap di yo pa malere non, milyonè yo ye, moun m byen avè yo wi, moun m konnen menm, moun m konnen m chita avè yo. Bagay ki rele sik, bagay ki rele sèl, moun nan pa ka pran bagay sa a menm. Sa ki pi rèd la, doktè pase lòd li pa ka manje de fwa pa jou, on sèl fwa. On nèg ap manje on sèl fwa, li gon kofrefò ki gen konbyen milyon dola ameriken ladan. L ap gade pil lajan, epi pou li manje yon sèl fwa. E sa pou li manje yon sèl fwa, gen nan yo se bannann pou yo graje pou yo, avèk yon ti kras sik sèlman, avèk yon ti pen. Si y ap fè ji pou li, ji a pa dwe gen sik ditou. E si se ji grenadya y ap fè, se yon grenn grenadya pou yo mete nan yon vè dlo. Pou rejim nan, pou li ka dire yon de twa zan sou tè a, se konsa pou l fè l. Si l vyole l, l ale. Avè mwen menm, gen de fwa m manje, m tèlman manje twòp, m anlè anlè. Wè se yon benediksyon m ye, ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Ou se yon moun beni, frè m. Bikò, pa konfonn la benediksyon avèk ekstravagans. Ou tande byen sa m di w la? Pa konfonn la benediksyon avèk ekstravagans. Gen moun kay pran pwen pou l fè ekstravagans epi l malere. Men ou menm, ou gran fanm devan anpil moun ki gen magazen isi a la. Mande m pou w gran fanm. Gen gran nèg m konnen la, m ap pale avè w ki milyonè la. Lakay li mèt gen 10 moun, li pase lòd menm se yon gode diri k pou kwit. Yon chachè espageti pou 5 moun wi. Sa m ap di w la bagay m konnen wi. Gon direktè travo piblik bò lakay mwen. M gon bòs ki t ap fè yon travay pou li, m al chache misye pou misye al gade yon travay mwen t ap fè pou mwen nan yon kay m ap fè. Lè m rive m jwenn misye gen 6 nèg ansanm avèk li. Epi m gade m wè madanm direktè a parèt avèk yon ti bòl espageti. Bagay lè m sou manje m ap manje, li p ap fè anyen pou mwen. Ay lè m sou manje m konn pran bon ti bagay. On ti bòl bagay. Li vin avè l, li remèt bòs la li. Pou yo 6, bòs la fè 7. Lè fini, li ba bòs la yon ti po ki gen yon ti ji ladan ki ka fè 2 ti tas ou 3 ti tas ji. Li di bòs la degaje nou la, ba chak mesye, ba chak mesye yon bagay la, anpi li bay ti bòl bagay la, anpi remèt li yon lo asyèt. M gade, m gade fi a. Direktè travo piblik wi. Milyonè wi. Nèg ki pa konn sa pou fè lajan ankò. Anpil kontra milyon bò isi, milyon bò isi. Epi m gade bòs la vre ki pran yon fouchèt, li gaye 2 branch nan asyèt sa, li gaye 2 branch. M di bòs la, sa yo pot ba w la pou nou 7 la. Mwen lè m sou manje, m ap manje sa, m ap bwè ti po sa plen ji, m ap bwè dlo. M di sa sa pral fè pou nou? Li di, Frè m, li di jodi a li bon, li met yon ti bagay anplis. Li met yon ti bagay anplis. Avèk ou menm lakay ou, ou gen manje k ap rete dòmi sou tab pou demen maten. Atò ou pa alèz. Ou pa alèz. Te m di w bagay, pa konfonn sa. Gen bagay m vle w konprann. Pafwa, Bondye beni nou, nou manke konprann benediksyon an. Ou pa konprann sa m ap di w la non. Se pa lajan, pil lajan, pil kay ki benediksyon an.